Èske n konnen ke Zenith resevwa yon papye de Danton Léger? Danton Léger voye yon papye bay Zenith pou Zenith prezante l nan tribinal. Ki blòf w ap bay la? Rat pa kaka pa rat pa kaka k ap voye papye bay rat pa kaka pou di rat pa kaka pou vin prezante l nan pakè rat pa kaka. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Zenith resevwa yon papye de Danton Léger. Kiyès moun n ap bay blòf sa a? Pa fè l konsa, pa fè sa. Pa fè sa. Lè w bezwen rive sou Storm, vin sou nou dwèt, w a wè desizyon pèp la. Radyo pèp la, televizyon pèp la. Pa voye anyen bay Zenith vin blofe moun. Si w ap vin sou Storm, vin sou Storm. Sa w voye bay Zenith la, e blòf li ye. E sou nou w bezwen rive. E lè w rive sou nou, w a wè desizyon pèp la. Mèt Sidèl, kòman w ye? Bon, e jan nou wè bagay la ye la, e mwen m vrèman e pa konn nan ki kote m ye nan liv sa. Paske tout moun kapab wè l klèman. Ke se dezòd nèg yo ap fè. Ke se dezòd ke nèg yo ap fè, se pèsekisyon politik. Paske yo menm yo te konn di y ap fè pèsekisyon, y ap fè abi. Men jodi a, tout moun wè ki jan pèsekisyon politik fèt. Paske lè w pran konstitisyon an ki di nan atik 24, 25 e swivan ke libète endividyèl yon moun, libète pou moun nan mouv, se yon bagay ki sakre, garanti pa Leta. E lè ke lalwa pa ba w okenn pwovizyon legal pou di yon moun li pa ka sikile, li pa ka pati, li pa ka se, lè sa a, tout moun dakò ke se dezòd ke w ap fè. E dezòd sa yo, lè yo rive konsa, ni konstitisyon an, ni lwa entènasyonal, trete entènasyonal ke Ayiti siyen yo, se la vyolasyon sistematik ansanm avèk jan de trete sa yo, jan de lwa sa yo, ni konstitisyon an. Paske, si yon moun ta bezwen konprann, le mouvman, le deplasman, se pi gwo bagay, wi, Bondye te kreye. Dayè, si yon moun ta li nan Jenèz chapit premye vèsè 1 e 2, li di ke o kòmansman Dieu créa les cieux et la terre. Lè w rive nan vèsè 3 e 4, li di w konsa ke premye bagay Bondye te kreye, te egziste menm avan lèzòm te egziste. Menm avan lèzòm te egziste. Komisè, nou salye w, komisè, se te le mouvman, se te yon bagay ki te egziste avan, paske l di, l'Esprit du Seigneur se mouvait sur la surface des eaux et sur la terre. Ki moun ki bay misye? Non, men ou pa ka di m ke pou enpeche moun vake aktivite, de bagay ki pa egziste nan okenn liv. Paske tout sa ke pou yon moun sipoze fè, se bagay ki previ par la lwa. Bon, komisè, mwen m pa ka fin konprann non. On avoka, on eminan avoka, m pa konprann. Balbito, rele yon moun mwen pou rale m nan Facebook la, paske m bezwen, m pral krache nouvèl la, m pral krache nouvèl, m bezwen yon moun pou 5 minit la pou blayi nan Facebook la, paske m pral sèvi avè yo kounye a. M pral sèvi. Ilè se pou, lè moun nan pare pou 5 minit, m bezwen yon bagay m pral lage nan entènèt la, yon bagay lari a poko konnen. N ap di moun yo pa debranche. Wi, bon, m vrèman tonbe dè nu lè n ap aprann nouvèl sa yo, mwen, m vrèman santi ke m pa konn ki kote m ka kanpe nan sans sa, paske m ap mande m èske komisè a pa ka resezi li? Paske Bon, kiyès moun ki ba lide sa menm? Kiyès moun ki ba lide sa? Non, men tande. Fè l konnen pou l ap arete moun, pou l fè moun tout sa. Zanmi l yo, zanmi l yo, dè bon, dayè pou mwen, m se yon misyon. Jean Mona, m renmen w nèt, pitit. Gad jan Mona k di e Danton Léger al arete Roro Nelson al voye manda. Bann kokorat! Ni ou ni Liliane nan de kokorat! Se pa konsa yo rele moun, kokorat! Daprè rimè m tande a, se bagay pou afè tè wi. Gade, premyèman li te pou afè tè, li te pou afè vè 2 zè, li te pou foutbòl, apre sa vin pou tè, sa vle di. Sa vle di ke manda poko gon motif. Bon, pèsonn pa konn motif la, se Jean Monarch pou di m, ansanm a Liliane ki pou di m ki manda yo voye ban mwen. Anèl di l ap voye yon manda ban mwen tou pou arete m. An, e konsa, e konsa n fè l. Bann kokorat. E konsa n fè l, bann bounda chire. Bann bounda chire. Liliane nan ou menm. Pito al chèche yon bon moumou met sou ou. A 6 è di maten w leve, sekirite ap gade w an moumou chire ap soti nan lakou. Vini, vin byen, vin dwat. Vin byen, vin dwat. Liy nan wouj, liy nan wouj. E youn nan premye bagay m ap di, Anèl Belizè ak, tann mwen. Anèl ak gwo zam nan men l. Anèl pran lari ak gwo zam nan men l. Anèl deklare ouvèteman ke l se yon evade prizon. E fini pou mwen, men Anèl nan kou komisè gouvènman? Men Anèl nan kou komisè gouvènman? Fado ap vòlè afè moun nan lari a. Men l nan kou komisè gouvènman? Moïse Jean Charles touye moun o Kap Ayisyen. Madanm Moïse Jean Charles, manman pitit li jiska prezan nan prizon Petyonvil pou vòlè bèf ke Moïse te voye l vòlè. Kounye an n pa pran li. Se pa moun sa yo n al arete? Moun yo te bay fè stad foutbòl sou teren aviyasyon an. Kòb la nan men l jiska prezan dè milyon dola. Nou pa al arete l? Nou pa al arete l? M ap, si nou vle, m ap ba nou moun pou n arete toujou wi. Jean Monard gen kòb e, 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 e. Resèt foutbòl seleksyon nasyonal la. Resèt foutbòl fundraising li te fè a jiska prezan l poko bay rapò a. Nou pa ka al arete Jean Monard? Jean Monard te konn ap touche nan e, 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 lona kòb ilegal la. DEGRAF. DEGRAF la. Nou pa al arete l? Jean Monard gen papa l k ap vòlè kòm vòlè kabrit nan Tomasik. Nou pa ka al arete l? Liliane k ap fè difamasyon, k ap pouse pèp la vè lavyolans. M konn tande Liliane menm k ap di sa. K ap di sa k ap fèt la, si pèp la ap fè sa, e pa fòt pèp la, e pa sesi, e pa sela, e, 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 e se paske Martelly. Se sa yo pou n arete. Ou poko konn manda. Ou poko konn bon manda. M ap ba w moun pou al arete. A flagran deli. An flagran deli. Vin fè dezòd. Moun ki ba w ide sa a menm? Bon, bon. Ki moun ki ba w ide sa a? Ki moun ki ba w ide sa a? Ki moun ki ba w ide depi w kouri, depi w lage de twa manda dèyè nèg PHTK yo, y ap kouri, n ap ka fè dezan sou pouvwa a? E janm vre? E janm vre? Vaw. Vaw. Wo, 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 wo. Liy nan wouj, liy nan wouj, sa k pase menm? Sa k pase, sa k pase? Bakamo k ap tande w la, eh. Kòman w ye? Ki kote w ye? Nan Kamo, Kamo, Kamo k ap tande w la, wo. Fè deklarasyon, tout sa yo pè a se yon grenn bagay yo pè. Sa k dèyè pòt la. Dèyè pòt la yo konnen Jovenel ki dèyè pòt la tou pre. Pa gen anyen, pa gen anyen, plan batay yo konsa, vòlè yo bezwen vòlè. M dakò avè w wi. Wi, wi, vòlè yo bezwen vòlè. Yo konn, yo konn sa y ap fè a, yo konnen l. E pèp la ap pran nòt de yo tou wi. Yo fè yon similak, yo voye yon swadizan, yo voye yon papye bay Zenith, yo voye yon papye bay Zenith pou yo ka rive sou nou. Rat pa kaka pa voye papye bay rat pa kaka pou rat pa kaka vin nan, rat pa kaka. Pa okipe yo, pa okipe yo, pa okipe yo. Nou la, nou rèd, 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 rèd. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. Yes, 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 yes. Jovenel dèyè pòt la. Chapo pou Jovenel Moïse tou. Jovenel dèyè pòt la. E sa yo pè? Jovenel dèyè pòt la. Wi, yo bezwen tiye nou rèd, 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 rèd. Jovenel dèyè pòt la. Mèsi anpil. PHTK tèt rèd. Moun ki sou liy nan, bonswa. Gen anpil jan w ka yon sipèsta. Ou gen dwa al vòlò, kase yon bank la ou sipèsta. Alo? Se konsa w bezwen sipèsta? Alo? Alo? Wi, Roro? Kòman w ye? A, a, pa fè sa, pa fè sa. Anfòm wi, Aken. Aken, kòman w ye? M salye w wi. E m salye lòt zanmi an ki bò kote w la. Monchè bravo tande papa. Nèg sa yo k ap pale anpil la, m kapab di w tèt yo k cho, oke. Paske m ap di w yon bagay, gen yon nèg k ap pale de komisyon verifikasyon, men yo bliye sa anbasadè amerikèn nan di. ki di konsa, Ameriken opoze avèk tout nèg ki di y ap fè verifikasyon. E nèg yo pa wè danje ki menase peyi a. Pa egzanp, bidjè nasyonal 90 pousan entènasyonal. E ankò, gen lòt pwoblèm toujou, PHTK pran lari jodi a la, e m panse semèn k ap vini an la, nèg yo p ap ka kenbe PHTK yo. Ki kote y ap pase pou yo mete? Alò nèg sa yo tande ki di y ap elanse manda adwat agoch dèyè nèg PHTK yo. Se nèg ki te vòlè lajan Leta. Wi, wi. Petro Caribe a. Non, men e pa ba plizyè moun pou l voye manda. Se pou l voye manda ba Liliane. E moun sa yo di apre y al arete la, e moun sa yo yo met peyi a nan eta sa. Se pa voye n ap voye monte la, e moun sa yo se mechan yo ye. Se pou l voye manda bay Anel. Yo p ap janm gen lajan nan pòch yo. M pa konn non Anel. Men Ona Liliane, 2 vòlè. 2 vòlè, 2 chat. Sal yo. Bon aprè midi mesye. Ke Bondye beni w. Bandi yo ye. Bondye beni w frè m. Alo. Kouwè jan oditè a sot di talè a. Moun ki sou liy nan, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa, bonswa tout, bon, bonswa tout oditè, oditris e show sa. Storm. Roro, m ap tande w ap fè yon gwo travay la. Lwa entènasyonal, trete entènasyonal ke Ayiti siyen yo, se la vyolasyon sistematik ansanm avèk jan de trete sa yo, jan de lwa sa yo, ni konstitisyon. Paske, si yon moun ta bezwen konprann, le mouvman, le deplasman, se pi gwo bagay, wi, Bondye te kreye. Dayè, si yon moun ta li nan Jenèz chapit premye, vèsè 1 e 2, li di ke o kòmansman Dieu créa les cieux et la terre. Lè w rive nan vèsè 3 e 4, li di w konsa ke premye bagay Bondye te kreye, te egziste, menm avan lèzòm te egziste. Menm avan lèzòm te egziste. Komisè, nou salye w, komisè, se te le mouvman, se te yon bagay ki te egziste avan, paske l di, l'Esprit du Seigneur se mouvait sur la surface des eaux et sur la terre. Ki moun ki ba misye? Non, men ou pa ka di m ke pou enpeche moun vake aktivite, de bagay ki pa egziste nan okenn liv. Paske tout sa ke pou yon moun sipoze fè, se bagay ki previ par la loi. Bon, komisè, mwen m pa ka fin konprann non. On avoka, on eminan avoka, m pa konprann. Balbito, rele on moun mwen pou rale m nan Facebook la, paske m bezwen, m pral krache nouvèl la, m pral krache nouvèl, m bezwen on moun pou 5 minit la, pou blayi nan Facebook la, paske m pral sèvi avè yo kounye a. M pral sèvi. Ilè se pou, lè moun nan pare pou 5 minit, m bezwen yon bagay m pral lage nan entènèt la, yon bagay lari a poko konnen. N ap di moun yo pa debranche. Wi, bon, m vrèman tonbe dè nu lè n ap aprann nouvèl sa yo, mwen, m vrèman santi ke m pa konn ki kote m kapab kanpe nan sans sa, paske m ap mande m èske komisè a pa ka resezi. Ado ap vòlè afè moun nan lari a. Men w nan komisè gouvènman an. Moïse Jean Charles touye moun o Kap Ayisyen. Madanm Moïse Jean Charles, manman pitit li jiska prezan nan prizon Petyonvil pou vòlè bèf ke Moïse te voye l vòlè. Kounye an n pa pran li. Se pa moun sa yo nan arete. Moun yo te bay fè stad foutbòl sou teren avyasyon an. Kòb la nan men l jiska prezan dè milyon dola. Nou pa al arete l? Nou pa al arete l? M ap, si nou vle, m ap ba nou moun pou n arete toujou wi. Jean Monarch gen kòb e, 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 e. Resèt foutbòl seleksyon nasyonal la. Resèt foutbòl fundraising li te fè a jiska prezan l poko bay rapò a. Nou pa ka al arete Jean Monarch? Jean Monarch te konn ap touche nan lona kòb ilegal la. Degraf. Degraf la. Nou pa al arete l? Jean Monarch gen papa l k ap vòlè kòm vòlè kabrit nan Tomasik. Nou pa ka al arete l? Liliane k ap fè difamasyon, k ap pouse pèp la vè lavyolans. M konn tande Liliane menm k ap di sa. K ap di sa k ap fèt la, si pèp la ap fè sa, e pa fòt pèp la, e pa sesi, e pa sela, e se paske Martelly. Se sa yo pou n arete. Ou poko konn manda. Ou poko konn bon manda. M ap ba w moun pou al arete. A flagran deli. An flagran deli. Vin fè dezòd. Moun ki ba w ide sa a menm? Bon, bon. Ki moun ki ba w ide sa a? Ki moun ki ba w ide sa a? Ki moun? Li. Paske bon, kiyès moun ki ba l ide sa menm? Kiyès moun ki ba l ide sa? Non, men tande. Fè l konnen pou l ap arete moun, pou l fè moun. Zanmi l yo, zanmi l yo, dè bon. Dayè pou mwen, m se yon misyon. Jean Mona, m renmen w nèt pitit. Gad jan Mona k di e Danton Léger al arete Roro Nelson al voye manda. Bann kokorat! Ni ou ni Liliane nan 2 kokorat! Se pa konsa yo rele moun kokorat! Daprè rimè m tande a se bagay pou afè tè wi. Gade, premyèman li te pou afè tè, li te pou afè vè 2 zè li te pou foutbòl, apre sa vin pou tè, sa vle di. Sa vle di ke manda poko gon motif. Bon, pèsonn pa konn motif la, se Jean Bonac pou di m, ansanm a Liliane ki pou di m ki manda yo voye ban mwen. Anèl di l ap voye yon manda ban mwen tou pou arete m. An, e konsa, e konsa n fè l? Bann kokorat! E konsa, bann bounda chire! Bann bounda chire! Li al nan ou menm. Pito al chèche yon bon moumou met sou ou. A sizè di maten ou leve, sekirite ap gade w yon moumou chire ap soti nan yon lakou. Vini, vin byen, vin dwat. Vin byen, vin dwat. Liy nan wouj, liy nan wouj. E youn nan premye bagay m ap di, Anèl Belizè ak, tann mwen, Anèl ak gwo zam nan men l. Anèl pran lari ak gwo zam nan men l. Anèl deklare ouvèteman ke l se yon evade prizon. E fini pou mwen, men Anèl nan kou komisè gouvènman? Men Anèl nan kou komisè gouvènman? Fakenn konnen ke Zenith resevwa yon papye de Danton Léger. Danton Léger voye yon papye bay Zenith pou Zenith prezante l nan tribinal. Ki blòf w ap bay la? Rat pa kaka pa rat pa kaka k ap voye papye bay rat pa kaka pou di rat pa kaka pou vin prezante l nan pakè rat pa kaka. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Zenith resevwa yon papye de Danton Léger. Kiyès moun n ap bay blòf sa a? Pa fè l konsa, pa fè sa. Pa fè sa. Lè w bezwen rive sou Storm, vin sou nou dwèt, w a wè desizyon pèp la. Radyo pèp la, televizyon pèp la. Pa voye anyen bay Zenith vin blofe moun. Si w ap vin sou Storm, vin sou Storm. Sa w voye bay Zenith la, e blòf li ye. E sou nou w bezwen rive. E lè w rive sou nou, w a wè desizyon pèp la. Mèt Sidèl, kòman w ye? Bon, e jan nou wè bagay la ye la, e mwen m vrèman e pa konn nan ki kote m ye nan liv sa. Paske tout moun kapab wè l klèman. Ke se dezòd nèg yo ap fè. Ke se dezòd ke nèg yo ap fè, se pèsekisyon politik. Paske yo menm yo te konn di y ap fè pèsekisyon, y ap fè abi. Men jodi a, tout moun wè ki jan pèsekisyon politik fèt. Paske lè w pran konstitisyon an ki di nan atik 24, 25 e swivan ke libète endividyèl yon moun, libète pou moun nan mouv, se yon bagay ki sakre, garanti pa Leta. E lè ke lalwa pa ba w okenn pwovizyon legal pou di yon moun li pa ka sikile, li pa ka pati, li pa ka se, lè sa a, tout moun dakò ke se dezòd ke w ap fè. E dezòd sa yo, lè yo rive konsa, ni konstitisyon an, ni an. Ki ba w ide, depi w kouri, depi w lage de twa manda dèyè nèg phtk yo, y ap kouri, n ap ka fè dezan sou pouvwa a. E janm vre? E janm vre? Vaw. Vaw. Wo, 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 wo. Liy nan wouj, liy nan wouj, sa k pase menm? Sa k pase, sa k pase, ba Kamo k ap tande w la, eh. Kòman w ye? Ki kote w ye? Nan Kamo, Kamo, Kamo k ap tande w la, wo. Fè deklarasyon, tout sa yo pè a son grenn bagay yo pè. Sa k dèyè pòt la. Dèyè pòt la yo konnen Jovenel ki dèyè pòt la tou pre. Pa gen anyen, pa gen anyen, plan batay yo konsa, vòlè yo bezwen vòlè. M dakò avè w wi. Wi, wi, vòlè yo bezwen vòlè. Yo konn, Yo konn sa y ap fè a, yo konnen l. E pèp la ap pran nòt de yo tou wi. Yo fè yon similak, yo voye yon swadizan, yo voye yon papye bay Zenith, yo voye yon papye bay Zenith pou yo ka rive sou nou. Rat pa kaka pa voye papye bay rat pa kaka pou rat pa kaka vin nan papye rat pa kaka. Pa okipe yo, pa okipe yo, pa okipe yo. Nou la, nou rèd, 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 rèd. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. Yes, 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 yes. Jovenel dèyè pòt la. Chapo pou Jovenel Moïse tou. Jovenel dèyè pòt la. E sa yo pè. Jovenel dèyè pòt la. Wi, nou rèd, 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 rèd. Jovenel dèyè pòt la. Mèsi anpil. PHTK tèt rèd. Moun ki sou liy nan, bonswa.